Bon jan nouvèl bò kote Bedjine Kadilak e bò kote Anie Alerte, Rutshelle Guillaume e bò kote plizyè lòt djaz ankò nan mezi jou wikenn sa yo. Pou ouvè 14 fevriye de 13 a 14, nou konnen rezo a te cho anpil, espesyalman bò kote Anie Alerte. Li lage nouvo mizik li k ap vale tèren ansanm avèk Dj-Beat. M rete kwè fanatik Anie Alerte yo ap byen enjoy e m swiv kòmantè yo, yo felisite atis lan pou gran efò l. E nou wè depi an 2025 Anie Alerte li menm li pa vin pou lapè ditou ditou. Ebyen nou felisite sa paske nou menm nou pa gen bòykote. Se jis nou se Ayisyen nou toujou prè pou nou kolabore ak sa ki bon. Si l bon nou di l bon, si l pa bon tou n ap kapab di l bon. Poutèt rezon sa, nou toujou di nou pa gen bò kote. Poukisa nou toujou pale konsa? Se paske nou pa vle ap pale nan yon enfòmasyon pou n ap bay pou fanatik Anie Alerte viktim. Ni nou pa vle tou pou fanatik Bedjine viktim, ni pou fanatik Rutshelle. Daprè enfòmasyon ke nou jwenn, nou konnen se yon pwogram ki te afiche plizyè jou de sla, e kote ke Anie Alerte te gen pou l jwe ansanm avèk Rutshelle. Ebyen, 2 medam yo te rankontre nan New York, m pa kache de di w, tou 2 djaz yo se vannen yo vannen. Se kòmsi m ta di w, medam yo sanse fè yon bif an sekrè, an zanmitay, paske youn pa vle pou fanatik lòt choute sou fanatik. Ebyen, w ap wè nou vini avèk videyo kote Anie Alerte t ap frape an dirèk e nou genyen videyo Rutshelle tou kote l t ap frape an dirèk. Se sa k fè nou poste Bedjine anvan epi nou te di w se kòmsi yon epizòd li ye. Nou gen bò kote Gracia Delva tou ki pa sispann fè lòbèy ansanm avèk Ti Lemoine. Nou konnen a chak lè djaz la rankontre nan zòn Gonayiv, nan zòn kote Ti Lemoine espesyalman rete, djaz la toujou fè apèl avèk Ti Lemoine. E dèfwa yo konn lòt kote tou yo fè apèl a Ti Lemoine. Ebyen nou gen videyo sa a pa bò isit, nou gen pou n poste l pou ou antanke fanatik paske nou santi ke w ap vanse ansanm avèk nou. Mèsi a ou menm ki abòne, mèsi a ou menm ki poko abòne, mèsi a ou menm ki kòmante, ki fè nou gen plis enèji nan travay ke nou ap fè a. Nou salye tout bout tonton fanatik nou gen yo, ki se son dè sitwayen, sitwayèn, se son dè moun santi bon, e pa rapò nou swiv lè nou pote enfòmasyon yo, yo ankouraje nou, yo gade videyo, epi yo kite kòmante, yo abòne. Ebyen, ki sa l ye? N ap toujou mete enèji nou deyò pou nou pataje enfòmasyon. Ebyen, gon lòt bout tonton atis nou konnen ki se Pedro Force, nou pa vle kite l san ke nou pa sonje li, san ke nou konnen petèt gen fanatik Pedro Force ki trè, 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 e dekonsantre nan moman sa, paske moman wikenn nan deja pran Pedro Force nan yon move difikilte. Misye deja nan men leta nan peyi Lèzetazini, paske li rankontre pwoblèm ansanm avèk madanm ni, sa vle di ke genlè li tire kou sou fanm nan. E nou konnen nan peyi sa yo, bagay yo pa fasil. E nou gen bò kote Jakito ki se yon ansyen atis, yon ansyen, ansyen rete yon ansyen, yon bon toujou rete bon. Ebyen, misye monte avèk enèji volim ni la, e espesyalman nan premye pwogram ni nan Ti Kanal Pak, nou wè se bagay estrawòdinè. Misye tounen, yo di, kòman pwovèb la di, touye, tou koupe, pi wouye, pi koupe. Ebyen, Jakito ap voltije. E nou gen bò kote Pastè Moïse Joseph, se selebre pèp la ap selebre, mwen menm espesyalman bò kote pa m, mwen satisfè, mwen fyè, kote ke nou t ap plenyen, nou t ap mande èske peyi Dayiti pa gen sa rele jistis la ditou, ki pèmèt ke moun yo nan pwòp peyi yo, yo pa ka jwenn yon vrè jistis. E nou konnen pwovèb la di, La justice élève une nation. Se sa k fè wè enjistis nan peyi Dayiti pèmèt gen tout bandi sa yo, gen tout enjistis sa yo. Bandi ap tiye polis, polis ap tiye inosan, inosan tou dèfwa konn tounen bandi. E nou gen nan peyi Sendomeng, se enfòmasyon nou vin pataje ansanm avè w, nou pa vle ale san ke nou pa ba w yo, san anvan nou fè w tande espesyalman Anie Alerte ki t ap frape. Nou tou pwofite touche w paske w se Ayisyen. Sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayisyen nou yo, nou wè kòm peyi Dayiti nou pale de dirijan an, nou te tande kisa k t ap fèt, tout siklòn CPT, siklòn Ariel Henry, siklòn Garry Conille, tout etsetera. Kounye a se siklòn Alex Fils-Aimé. Jiska mentnan, nou wè tout pouvwa sa yo pase, pa janm gon apèl ki fèt pou moun k ap viv Sendomeng yo. Nou gen yon mach ki te pwograme pou 15 fevriye nan Repiblik Dominikèn, yon zòn ki rele La Mina, Los Mina, eskize, mwen te kwè nou gen enfòmasyon sa yo. Ebyen, malgre otorite yo pa t twò motive pou yo te apiye apodya dominiken yo pou y al fè mach la, ebyen mach la te oblije reyalize. Lè m di w sa, pitit Bondye yo pase anpil mizè Repiblik Dominikèn jodi 15 fevriye. Pitit Bondye yo mal pase. Men, Kòm se kwa nou antanke Ayisyen, nou wè nou pa gen moun pou n rele, nou pa gen moun k ap panse pou nou. E gen anpil responsablite k pou ta pran nan zòn peyi Dayiti, nou wè youn ap gad sou lòt. Yo itilize pwovèb ki di zafè kabrit pa zafè mouton an anpil, vin pèmèt fòs ayisyen yo fèb, fèb anpil. Kesyon inyon an, yo pa gen sa lakay yo, ebyen, peyi a kontinye ap viv nan kawo, peyi a kontinye ap viv nan fatra, pèmèt pitit li k ap viv nan peyi deyò, espesyalman kay vwazen an, vin pa vo anyen. Imajine w, si nou pa vo anyen lakay nou, e pa kay moun. Alò, nou konnen sèl Bondye ki ka di yon mo pou sa nou wè k ap pase Losmina, espesyalman Repiblik Dominikèn. Se pa yon sèl zòn, men se tout kote. Ann avanse pou n di w fanatik Pedro yo, priye, sa k konn priye, priye, sa k konn jete dlo, jete dlo, nou konnen sa. Se jis pou atis la kapab jwenn yon bon rezilta, paske nou konnen depi se pou jan de bagay sa yo e moun tonbe nan prizon nan peyi Lèzetazini, bagay yo konn sòti difisil. Alò, n ap rete pou n chèche plis enfòmasyon pou n konn kisa yo pral fè ansanm avèk atis lan Pedro, nou konnen se youn ki motive jenès la anpil nan kesyon lanmou, nan mizik toujou fò, Pedro Fòs toujou frape. Nou p ap rete pou nou pale anpil, nou te di w se kòmsi se yon epizòd. Nou pral kite w ansanm avèk Anie Alerte e nan lòt videyo pwochèn yo, nou pral vini ansanm avèk Rutshelle Guillaume e n ap vini ak Gracia Delva, n ap vini avèk plizyè lòt atis ki te bouje pandan moman wikenn yo. Nou pa ka poste tout ansanm, men n ap vini avè yo pou ou. Abòne, pataje si toutfwa w poko fè sa, pou nou ka gen plis enèji pou nou vin pataje ansanm avè w. Ann al tande ansanm avè m e nou te di w gon ti erè wi, bò kote Bedjine Kadilak, espesyalman ekip Djo a. Nou swiv plizyè bal kote y ap jwe live nan pèfòmans yo, nou toujou jwenn se pa djaz la ki gen pwoblèm, se pa atis yo, se pa okenn lòt moun. M pa konn si w wè sa avè m, kote ke djaz la pa janm byen repete, m pa konnen si se nan enstalasyon yo, osinon m pa konn si se pozisyon yo, m pa konnen kisa k pase ki fè djaz la pa repete nan sans pou l ta repete. W ap wè lè w ap tande Anie Alerte, lè w ap tande ekip Rutshelle Guillaume, e lè w ap tande plizyè lòt djaz, w ap jwenn gen plis son ki sòti lè djaz yo ap repete an dirèk. Alò m ap tann fanatik Bedjine yo ap di m èske nou wè sa. Se pa yon kritik li ye, men se jis fòk nou voye je sou sa ki manke yo. Si m wè l, m ka fè w konnen m wè l, epi pi devan kapab gen plis aranjman ki fèt. Ann al tande Anie Alerte espesyalman ki t ap bay fanatik li yo love devan djaz Rutshelle Guillaume. Tou 2 djaz yo te anfòm, n ap vini a Rutshelle Guillaume nan pwochen videyo.